Monchè, jodi a la, fò m ale kote tonton Karilis la wi. Fò m al chache ti kòb la. Gwo jou 24 la, li menm li chita l ap manje poul ak epitay. Men mwen, dwe m kòb an, li pa vle peye m. Jodi a fò miche ban m kòb la. Nou wè jan van ap vante? M ap pral lakay kote miche a la, fò miche ban m kòb la, mwen manje poul ak pitann tou. Pral gen zen nan vil la. Bonswa tonton. Monchè tonton Karilis ki gon ti kòb pou mwen se lòt bò m prale la wi. L ap ba ou wi. Tonton Karilis banm kòb monchè, L ap ba ou. Jou 24 la m bezwen manje poul ak pitann. Li p ap ba ou wi. Tonton Karilis wi. Li p ap ba ou wi. Li p ap peye? Non. Bon. Kenbe l la, kenbe l la pi bon. Misye leve 4 pye anlè. Li kontan, l ap manje poul ak pitann, mwen m pa ka manje anyen. Anben la, anben la, men, fè li ba ou. Li p ap ba ou, fè ba ou la, fè ba ou la, mete kochon nan li, pi ba ou. E de chantè pale. Balans ki gen isi mesye. Anben ok, pa gen pwoblèm, m ap met konfyans an nan li. M ap pral dèyè l la, sa m bliye m p ap di miche. Ok, ok. Atè m ta woule pou ou. M kite klinik an, m vin chache ti kòb la jodi a m pa jwenn li. Hey! Tonton Karilis! Tonton Karilis wi! Sa k ye sa? Oh! Ok. Moun ou dwe. Ou te ka fè yon malè sou ou. Sa ou te fè m nan? Bon jou 24, ou chita lakay ou leve kat pye w anlè, w ap manje ak pito w. Se mwen ki mete dezolasyon, hein? Hein? M pa bezwen konnen koze, koze prezidan, dezolasyon, m pa konn sa dezolasyon, koze dezolasyon ap di m la. Ou vin lakay an, ou pa konnen si m te byen dòmi, si m te mal dòmi, w ap kraze kay mwen. Te byen dòmi, ou achte poul pou manje ak pito, m konnen. Ban m di w, ban m di w, M konnen. M konnen. Lafrans dwe Ayiti, Ayiti dwe Lafrans. Menm si m ta dwe w ti monnen, ou pa sipoze vin kraze l konsa. Lafrans, nou Lafrans, Ayiti nou ye la. Lè fini, pou m byen di w, poukisa w pa te vini yè? Yè gwo jou 23 ou pa vini, se 24 la w vini yè. Yo koken mètdam! Ah! Yè m te vini! Yè gwo jou 24 ou fin manje poul ak pito w. Sa vle di, se pa dèyè kòb ou vini, dèyè manje w vin la. Si w pa ka vini 23 vin dèyè kòb la nan men m, se 24 ou vini, se dèyè manje w vini. Dèyè manje, ou frekan, ou frekan anpil. Ou frekan anpil tonton Karilis. Atansyon ak mo, ou frekan. Paske mwen menm, m pa jwe ak sa. Ou pa jwe devan kòb an nan. Bon, ban m di w. Konbyen kòb m dwe w? M pa bezwen konnen konbyen kòb ou dwe m. Hein? Moun pa bezwen konnen. Pou yon gwo doktè. Verite sa y te a. Pou yon gwo doktè, ou gen yon ti monnen pou vin fè bri lakay la konsa. Efektivman vre sa l di a gon pakèt reyalite. Koze ti monnen. Hein? Moun pa bezwen konnen koze ti monnen w ap vin pale m la. Si la sosyete, si la sosyete. Se pa ban m w ap ban m, dwe w dwe m. Mwen menm nan, se yon gran tèt m ye nan. Se pa kado w ap fè m. Se yon gran tèt m ye nan. Se dwe w dwe m. E de chantè pale. Pa vin pale la. Pa vin pale koze la. Bon wè la. Ou te di konsi kisa? Ou tou gran. Grangou frekan, ou frekan, ou frekan anpil. M ap ofri w ti bonbon. Kòb an baz. M ap ofri w ti bonbon. Bonbon. Sa m fè bonbon lan? Ou pa bezwen. Ou frekan wi. Bon ok. M pa dwe w lè fèt la. Lè fèt la vini w ap vin kote m. Anben ok. Demen si Dye vle, m ap vini, m ap vini kote w fò w ban m kòb la. E ou ta frape mwen ta pa koule w pa M ap mache ak koulin an. Eske nou wè koze? M ap mache ak koulin an. M ap mache ak koulin an. Mesye, Toto Karelis frekan wi, Toto Karelis pa banm kòb la. Tande byen peyi a. Men m fon erè tou wi, m ta sipoze pran ti bonbon an paske si m konnen m pap jwenn kòb la, m ta dwe pran bonbon an. E de chantè pale. Alòs ki gen isi. Toto Karelis! Toto Karelis! Monchè ou mèt banm ti bonbon an vwazen, mèt banm ti bonbon an. Demen si Dye vle wa peye m. Ou gen bezwen wa fè ri. Nou pa ka rankont. Demen si Dye vle. Enben ok. Wa peye m. Pa gen pwoblèm. Ban m ti bonbon an, pa gen pwoblèm. Ay ti istwa, bwè dlo, ou wè sa m di w la? Dakò. Enben ok. M a vin chache kòb la demen. Non, ok. M pa dwe w, m ba w bonbon, m pa dwe w, m pa dwe w, m pa dwe w. M ap salye tout fanatik an m yo, se mwen menm, Ti Konyon. Silvouplè, abòne Tonton Karilis k ap bay plezi.